panse ke moun yo plizoumwen konprann sa k ap pase a. E nou gon bagay nou te bliye pou n te di moun nan yo, nou te, le parlement haïtien ki te pòtpawòl egzekitif lan kounye a la, ou wè ke parlement an tann li avèk egzekitif lan pou yo fè lajan, pou yo viv. Men sepandan, yo pa gen okenn kalite, kankou m ta di yo ekspoze yo, ebyen, pou yo konbat, pou wè kouman yo kapab chèche yon amelyorasyon bay jenès la, bay pèp ayisyen an. Donk, pouvwa lejislatif la, sa vle di, youn nan kote ki sanse t ap fè lwa pou kapab fè peyi a mache pi byen, ebyen, li se yon sokòl moun ki solidifye l avèk egzekitif lan, e se yo menm tou ki prensipal responsab de eta mizerab popilasyon an. Sur ce, nou panse ke tout emisyon sa te nan gou tout moun, piske nou pa gen tan e pou nou ta pran moun ki ta ka bay opinyon. Donk, mèkredi pwochen a parèy è, e n a kapab pran moun pi bonè, konsa nou kapab pèmèt ke moun kapab bay opinyon yo sou sitiyasyon k ap devlope jounen jodi a nan peyi Dayiti, yon kouran, yon sitiyasyon ke n ap swiv de minit an minit, dè an è e segonn an segonn. E ou menm, Isabelle? Monchè Jean Elan, m vle remèsye w lefèt ke w te envite m nan emisyon an, m vle remèsye direksyon radyo a, Alex Cinthérin, e tout oditè, oditris ki t ap tande nou, m vle salye tout moun, e Vizyon Pwogresis ki te branche sou WhatsApp, sou Facebook, tout moun ki te branche. N ap pwofite okazyon sa a pou n envite tout moun Miami, tout moun k ap tande nou Ayiti, 16, 17, 18 novanm 2018, kote Vizyon Pwogresis ap fè premye kongrè li pou chèche yon altènativ popilè e pwogresis nasyonal. N ap envite yon pakèt moun k ap soti Ayiti, k ap soti Kanada, k ap soti toupatou, o nivo de la dyaspora, o nivo peyi Dayiti, Chili, Brezil, anpil moun ap prezan pou nou vin reflechi pa rapò a pwoblèm. Yonn nan bagay mwen menm m ta, pou nou fèmen deba, paske nou pa gen anpil tan, nou vle di ke batay ki kòmanse an Ayiti a, se yon batay pou chanjman, se yon batay pou devlopman, se yon batay de liberasyon nasyonal, nesesite yon lòt 1804. Paske moun ki gen kontwòl ekonomi peyi a nan men yo, ce sont des Syriens, e ce sont des Syriens. Moun siryen, albanè sa yo, yo pa fè anyen pou peyi a, pa konsekan nesesite yon lòt politik ekonomik. Nou menm, se sa fè nou rele pledwari pou yon nouvèl politik ekonomik nan peyi Dayiti. Se pou sa nou menm nan nivo Vizyon Pwogresis, e n ap batay. Sa fè m vle di ke se te yon plezi pou nou ta avè w aswè a. Non pa m, se Abel Moïse de Vizyon Pwogresis. Nou ba moun yo randevou Jean Elan. A la pwochèn e a la uitèn pou yon lòt emisyon parèy. Mèkredi pwochen n ap tann ou frè Abel. Pa gen pwoblèm, n ap la. E n ap mande tout moun yo gen sè Irma Sendez, pastè Irma Sendez tou k ap fè yon resital, yon bèl bagay le samdi 28 jiyè 2017 nan legliz Mont des Oliviers nan 132 30 Nòdwès 7èm avni. Donk ale an foul pou n patisipe.